Sè Louloun. Genlè pa gen moun? Men mwen wi Sè Evely. Oh cheri ou pase wèm jodi an. Kòman ou ye? Sè Louloun? Mwen anfòm cheri, kòman ou ye? Mwen trè byen. Ok. Antre non, antre vin chita cheri, vin chita. Mwen chita. Mwen byen Sè Louloun. Ok. M pase wè w jodi ankò paske m wè m pa wè w legliz la. Non, m pa t ale non. Ou gen nenpòt 3 semèn ou pa al legliz. Bon. E pa anyen k fè m pa ale non. Sèlman gen de ti bagay m ap swiv avan pou m al legliz la, ou konprann? Pase m ap swiv, m ap priye tou. Paske gen de bagay k ap pase legliz lan, m pa fin konprann, ou konprann? M konprann. Epi, an palan de sa, m te tou pase pou m ba w yon komisyon paske pastè Jako mande, li di l bezwen w nan rankont, ou menm, sè Natacha, li bezwen nou nan rankont dimanch si Dye ve. E vre? Wi. Oh, ok, pa gen pwoblèm. M te tou pase ba w nouvèl la, paske nou pa wè w legliz la, nenpòt 3 semèn, nou pa janm wè w al legliz la. Bon, pa gen pwoblèm non, si gen reyinyon, mwen prale nan reyinyon an, men e pa anyen m genyen a okenn moun nan legliz la, ou konnen m pa konn nan kont a moun, m pa konn nan anyen, men ou konnen. M konprann, sè Louloun. Wi. Ebyen m p ap rete non, sè Louloun. E vre cheri. M p ap rete, m te senpleman pase ba w komisyon an. Pa gen pwoblèm, m kontan wè w cheri. Mèsi sè Louloun. Pase yon bon apremidi bebe. Mèsi cheri. Ok. Ciao. Oh, gade yon koze. Si gen pou rele nan reyinyon, se sè Natacha pou yo ta rele nan reyinyon avèk tout sè Evelyne. Bon, sè Natacha pa menm nan bagay la, se sè Evelyne pou ta rele nan reyinyon paske se sè Evelyne k ap mache pale moun mal nan legliz lan. Kòm yo di gen reyinyon, m prale nan reyinyon an.